30 segonn pou salye misye, m pa konn si w gentan fè sa deja, ou fè l deja? Which one? Non, e, Pablo, Pablo, èske ou salye misye deja? Did you say hi to him already? Wi. Non. Sa m mande kote l, ki bò l ap viv, li di m Okay. Ok, bon bagay. Now, Christina, ou genyen yon kesyon, Pablo genyen de kesyon l ka poze w, ok? Ok. Kòm se ou menm ki alonè Pablo, m ap fè w alavan, ou ka poze Christina kesyon pa w la kounya la, tou lè de oubyen youn alafwa, epi li menm li ka antre tou. Kijan w vle fè l Pablo? Pablo ou la? Yo, yo, m la wi. Ok, ou gen de kesyon pou Christina, li gen yon kesyon pou ou. Ou mèt ale Pablo. Li gen de kesyon pou ou. Ou gen de kesyon pou mwen, mwen gen yon kesyon pou ou. Ok, sa vle di ou rele pou mwen, espesyalman. Sa se yon kesyon? Fason mwen pale a, m pa wè rele pou mwen vrèman paske w ap mande. Non, èske sa se yon kesyon? Non. Atis lan di w ou gen de kesyon pou mwen. Ebyen mwen menm mwen gen. Ok, a kiyès ou A kiyès w ap viv? Pou kont mwen. E ki bò w soti nan Ayiti an? Riyèl Chavann, mwen m soti Jakmèl, pa m sot Leyogàn. E ki bò w soti nan Ayiti an? Riyèl Chavann, mwen m soti Jakmèl, pa m sot Leyogàn. Ok. Sa sèlman? Christina, poze l, poze l kesyon pa w la Christina. Ki stil de fi ou renmen? Ok. M ap chache yon fi ki gen konesans e ki konn sa k rele vrè renmen an e ki edike e ki gen bonte lakay li tou, pa sèlman pou bote. Bonte, fòk li gen tout sa yo e kalite siperyè ankò. E m kwè. E m kwè nan live la aswè a la e m ap jwenn moun sa, sa se sûr. Ok. Ok. Kata. Yeah. Ou gon kesyon pou yo chak la, li ka menm kesyon oubyen li ka diferan kesyon. Ale. Non, m pa gen kesyon, m pa gen kesyon non. An nou wè sa l ap bay ann avanse. Se pa gen pwoblèm non. Christina, ou konnen kesyon pa men kijan l fèt, m pral pran 2 lòt moun pou misye. E di Pablo si l fè chwa Christina, why se meyè chwa l ap fè paske la Christina pa yon jwèt, yon bèl fanm kreyòl nòmal konsa. Di Pablo kijan de moun ke l ap genyen nan men l. Repete ankò mwen ankò. Di Pablo poukisa ou sipoze youn nan 2 moun ke m mennen bak nan live la. Oh ok ok ok. Enben ou tou di l wi, ou tou di l wi. Atis lan di konsa ke 2 moun li pral pran back nan live lan. So, li gen chwa, li gen chwa. E kouche ou kouche la oubyen ou chita? Kouche. Fon ti kanpe pou moun yo wè w non. Oh banm kanpe. Kanpe, kanpe, kanpe. Mets-toi debout. Mets-toi debout. Gen rad sou mwen non but m pral fon bagay sou mwen. Get up, get up, get up. Get up, stand up. Kata. Stand up pou Pablo. Kado, Kata, Kata e pa bon men. Oh, enben nou te ka fè misye al retire mayo sou li talè a. Enben misye, si n ap fè cho, fò n fè cho. Misye te gen mayo sou li, ou fè misye al retire mayo pou medam yo. E nèg yo k ap gade, k ap gade live la, e kana yo ye, yo p ap trip tou? Enben se yon zonbiyay. Yo p ap trip tou, se kana yo. Nèg yo, nèg yo k anba live la, yo p ap trip? Get up, stand up, stand up pour le peuple. Yo! Ok. M ap chache kote m met telefòn nan talè wi. Kata menm, kata jis. Ok. Bon bagay, bon bagay. Enben ok, Pablo ap Pablo ap. M ap fè w konnen si se ou l ye. Wi. Bon bagay. Flavor nou fini ann avanse. Ok, mèsi bokou cheri, ret branche ok. Dakò. Ok, bye bye. Ok, Pablo. Yo. Reyaksyon ou menm, sa w panse? Bon, sa m panse de fi a? Wi, wi, ban nou, ban nou, ban Reyaksyon ou menm, sa w panse? Bon, sa m panse de fi a? Reyaksyon ou menm, sa w panse? Bon, sa m panse de fi a? Bon, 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 m ka lage dirèk wi, pa vre? Non, m pa di si w ap chwazi l ou pa non. Ban nou reyaksyon w. Bon, bon pou mwen, se pa stil mwen, se pa stil mwen, kòm m pa renmen kòmsi rantre nan vi prive moun, m ap jis di l konsa, se pa stil mwen. Ok, se pa stil ou, pa vre? Sorry Pablo. Ok, talè, talè. Ou la? Kata ou la Kata? Yeah m la wi. Talè.